Ou vle konnen sekrè pou fè anpil views nan videyo TikTok ou yo? Rete nan videyo a, mwen pral pataje avèk ou 4 konsèy si w aplike yo kap fè w vini yon gwo tiktokè. Pa bliye katriyèm konsèy la move anpil. Mwen menm pèsonèlman se avèk li mwen sèvi, se li mwen aplike chak jou nan videyo m yo. Nimewo 1, Kreye kontni ki orijinal. Sa vle di kisa? Pwodwi bagay nouvo nan videyo yo ke lòt moun pa souvan wè nan lòt videyo yo. Pa mache poste kontni ki pa pou ou sou paj ou. San ke ou pa modifye kontni sa. Paske si ke ou pa modifye kontni sa, TikTok gen enpresyon pou l kapab bloke videyo yo pou yo pa janm fè views ankò. Kanpe, kanpe sou sa zanmi m. Nimewo 2, Itilize tandans yo. Sa vle di fè videyo ki popilè ke ou konnen k ap mennen nan moman an. Tankou itilize hashtag k ap mennen ki gen rapò ak videyo w la. Itilize mizik ki popilè tankou mizik ou kapab fè challenge ansanm avè k ap pèmèt ou antre anpil views nan videyo yo. Lòt bagay ankò, pa bliye ou pa bezwen mete 15 a 10 hashtag pou fè videyo w mache. Okontrè, sa kapab anpeche videyo yo mache. Ou ka jis mete 4 a 5 hashtag epi videyo yo mache byen rapid. Kounya la, li enpòtan pou m montre nou kòman pou nou kapab mete hashtag nan videyo TikTok nou yo, kòman pou nou kapab fè chwa hashtag yo. Pa egzanp, mwen pral fè yon videyo, tit videyo a se sekrè WhatsApp ke ou pat konnen. Sa vle di yon sekrè WhatsApp ke ou pat konnen. Ou pral fòme hashtag pou fè videyo sa an fonksyon de mo kle ki nan tit videyo a. Ebyen, mo kle ki nan tit videyo sa, se sekrè epi WhatsApp. Kounya la, tankou ou ka mete kòm hashtag sekrè WhatsApp, ou kole yo ansanm, epi ou ka mete ankò yon lòt hashtag sekrè pou kont li, epi ou mete hashtag pou kont li. Kòm tip de videyo sa li gen rapò avèk videyo titoryèl, ou ka mete titoryèl kòm hashtag tou. Se konsa pou kapab fè chwa hashtag pou videyo TikTok ou yo zanmi. Nimewo 3, jere kalite videyo ou yo. Sa vle di toujou bat pou videyo yo ka toujou klè, pou son ki nan videyo a toujou nòmal, bat pou videyo yo toujou gen anpil bèl koulè k ap atire anpil moun pase anpil tan nan gade videyo yo. E si pa egzanp ou fè yon videyo ki dire anviwon yon minit epi majorite moun ki antre nan videyo sa gade anviwon 45 segond nan videyo a, lè sa TikTok ap fè plis moun fè konesans ak videyo yo, sa ka pèmèt ou antre anpil views nan videyo ou yo. Pa bliye zanmi m sekrè sa enteresan anpil. Kounya nou pral antre nan nimewo 4 la, pa bliye si se premye fra ke ou fè konesans ansanm avèk chanèl YouTube nou an pa bliye abòne pou plis videyo zanmi m. Ok kounya la nou rive nan nimewo 4 la, nimewo 4 la se angaje w ak kominote w la. Sa vle di toujou fè repons a chak kòmantè yo fè nan videyo yo. Sa ap ede videyo w la mache anpil, lè sa ou bati yon konfyans ant ou menm ak kominote w lan. Lè moun nan santi ke yo gen valè e chak opinyon yo konte pou ou, sa ap pèmèt moun nan toujou aktif nan videyo yo, toujou fè efò pou yo toujou prezan pou se yo menm ki fè premye kòmantè nan videyo yo. E sa ap pèmèt ou kenbe kominote w la vrèman aktif. E ou konnen otomatikman ke kominote pa w la aktif, sa ap pèmèt anpil moun wè videyo w la e pou kapab antre anpil views nan videyo w la. Kounye a nou rive nan fen videyo a. Pa bliye nimewo 1 an se te kreye kontni ki orijinal, nimewo 2 a se itilize tandans yo, nimewo 3 a ki se jere kalite videyo yo e nimewo 4 la se angaje w ansanm avèk kominote w la. Mèsi paske w te gade tout videyo a, tchaw tchaw a la pwochèn pou yon lòt videyo. Gang gang.